bonjour, bonsoir tout moun, byenvini sou chanèl Tatito a. Jodi a n vini avèk yon videyo demakiyan. Ou kapab wè sa, m te fè yon bèl ti mekòp. Aprè yon jounen travay, moman rive pou m retire mekòp sa nan vizaj mwen. Mwen itilize Eau Micellaire de Garnier, yon eau makiyaj ki trè trè bon. Mwen menm li fè vizaj mwen trè trè byen avèk eau micellaire sa, demakiyan. Mwen vide l sou yon koton ki won. Mwen pase, m fè plizyè pase, m itilize prèske 5 koton a 6 pou mwen retire tout mekòp yo. Lè m fin retire mekòp yo tout kote nan vizaj mwen, mwen itilize yon krèm eksfolyan, yon savon eksfolyan de Clinique ki bon pou moun ki gen po akneyik menm jan avèk mwen. Mwen pran kèlke pense, mwen mete kèk pati nan vizaj mwen, mwen pral mase l avèk un petit peu d'eau. M ap fè li, jan m ap mase l lan, li gen ti gren ladan l, se kòmsi se yon twal m ap pase nan vizaj mwen. Sa trè trè bon, li fè ke retire po mòt nan vizaj ou 1, e li fè ke retire tout makiyaj ou gen. Ou ka wè la, m ap foubi l byen, byen nòmal, m pa fòse non, konnen ou pa ka fòse redi twòp nan vizaj ou. Lè m fin rense, mwen make sure ke tout rezidi yo sòti, sa k fè m ap pran yon lòt ti koton ankò la, pou mwen kapab pase anba zye m pou m verifye èske mwen retire tout makiyaj yo nan vizaj mwen. Avèk ti koton sa, ou kapab wè, pa rete makiyaj ankò, m pran sèvèt mwen, m esiye vizaj mwen. Anvan mwen dòmi, m toujou mete yon ti sewòm nan vizaj mwen. Sewòm sa, li pèmèt po ou reviv, ou konnen m fè jounen anba makiyaj, po ou yo yon ti jan plen. Avèk sewòm sa, li pèmèt ke po ou yo debarase de tout sa k te pa bon ladan l pandan jounen an. Epi m tanponnen l ladan l, li relakse po ou, fè po a fè yon ti idrate, ou ba l yon ti sous pou li byen viv, pou l byen bèl. Toutswit aprè, ou konnen, m te fè videyo sa pandan li te fè frèt nan fredi an. Donk, leswa, m toujou pase yon ti vazlin, pa anyen dekstwòdinè, yon ti vazlin pou bouch mwen pa fann, pou bouch mwen pa chire. Donk, epi, m pare pou m al dòmi. Donk, si ou menm tou ou konn dòmi avèk mekòp, degaje w pa dòmi ak mekòp avèk videyo sa. Mèsi tout moun, pa bliye pataje videyo a, subscribe, like.